Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avèk ou e n kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a, se yon ti pale n pral fè sou kesyon maladi sik. Se yon maladi k ap touche anpil moun nan mond lan sitou nan peyi soudevlope yo. Donk ki gen rapò dirèkteman avèk kòman moun yo manje, avèk kòman moun yo tou yo ap viv. Donk se pou sa jodi a nou pote videyo sa pou ou. Nou pral ba ou ki konsekans maladi sik la gen sou lavi chak grenn moun. N ap raple w sa ou sou chanèl Konesans Zoom nan, ki se yon chanèl ki la pou pale w de tout sa k gen rapò avèk sante w. Men konsa tou, nou se yon chanèl ki la pou l enstwi w, ki la pou l enfòme w, ki la pou ede w avanse e pou w kapab viv pi mye chak jou. N ap mande w, si w fèk vin sou chanèl sa a, Tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, nou di w mèsi e kenbe la. Ret konekte, nou pral kòmanse. Kò moun toujou renmen kenbe ekilib yo. Se sa mesye lasyans yo rele omeyostazi. Pa egzanp, lè yon moun manje, kò a fè tout sa k posib pou l kenbe kantite de bagay li bezwen an. Donk, tout sa l pa bezwen, l ap voye yo deyò. Se menm jan an pou sik la. Tout sa n ap manje chak jou yo gen sik ladan yo. Se pou sa kò a li menm, li fè sa n ap rele omeyostazi a, li pran yon seri de sik nou genyen yo, e tout rès sa l pa bezwen yo, li voye yo deyò. Donk si kò a li menm li pa ka fè travay sa, oubyen kò a li menm li pa ka ranpli fonksyon sa, donk lè sa, sik nou li menm li pral moute 17 otè. E lè sa, moun nan li menm li pral fè yon maladi ke n ap rele sik. Konsa tou, nou pral poze yon seri de kesyon tankou, kisa sik la ye? Ki enpak li genyen sou lavi yon moun? Èske moun sa lè l fè sik li ka trete? Èske moun sa lè l fè sik li ka manje tèl ou tèl manje? Donk nou pral wè tout pil bagay sa yo nan videyo sa. Ann kòmanse. Kisa ki maladi sik la? Anndan kò nou gen ògàn ke yo rele pankreya. Pankreya li menm li gen yon fonksyon ki miks. Donk li sekrete 2 òmon. Li sekrete òmon egzokrin e sekrete òmon andokrin. Nan yon lòt videyo na pale nou de kisa ki andokrin, kisa ki egzokrin. Nan 2 òmon ki andokrin ke pankreya li menm li sekrete yo, nou gen ladan yo se ensilin avèk glikagon. Donk lè w manje kounye a, sa pral depann de kisa w manje a e ki òmon ki pwal aji. Se swa glikagon aji oubyen se swa ensilin aji. Genyen 2 kategori maladi sik. Premye kategori a, se lè ke pankreya li menm li pa pwodui ase de ensilin oubyen li pa pwodui ditou, lè sa a li menm nou pale de dyabèt de tip 1. Dezyèm kategori a, se lè ke pankreya li menm li pwodui ensilin nan, men kò a pa itilize ensilin sa. 2 sitiyasyon sa yo fè sik la li menm li moute 17 otè. Lè sa, aprè plizyè tès ke medsen yo menm yo pral fè, yo pral vin deklare ke moun sa li menm li dyabèt. Aktyèlman, gen plis pase 422 milyon moun nan mond lan k ap viv avèk maladi sik la. E maladi sa a, li rive touye 1,6 milyon moun chak ane. Pandan 34 lane ki sot pase yo la, de 1980 a 2014, kantite moun ki devlope maladi sik la, li moute a 400 pousan. Sa vle di li soti nan 108 milyon pou l rive nan 422 milyon. E nou wè ke se nan peyi ki pòv yo ke sik la li menm li banbile plis. An 2016, prevalans maladi sik la li menm, li te monte a 6,9 pousan an Ayiti. Sa ki se yon to ki wo pou Ayiti. E lè yo remake, yo wè se fanm ki plis genyen maladi sa. Ki enpak maladi sik la genyen sou yon moun? Maladi sik la li menm li gen anpil enpak sou lavi sosyal moun nan, sou lavi familyal moun nan e sou lavi ekonomik moun nan. Paske, jeneralman moun sa yo, yo toujou rive atenn sikolojikman. Pa mande Bondye ke moun sa yo menm yo pèdi yon pati nan kò yo, sa ki vin fè ke fonksyonalite ke moun sa li menm li te konn ranpli a, pa egzanp yon moun ki te konn kondwi moto epi li pèdi yon men l, oubyen li pèdi yon pye l. Donk moun sa li menm, li te gen yon fonksyonalite, li vin pa ka ranpli l ankò. Donk sa li menm, li vin gen yon konsekans sou lavi ekonomik li e sou lavi fanmi l tou. Pa egzanp, se ti travay moto sa ki te konn bay fanmi an manje, oubyen se ti travay moto sa ki te konn ede l avanse sosyalman. E moun sa li menm, li vin pèdi tout kapasite oubyen li vin pèdi tout fonksyonalite sa yo. Donk sa li menm, l ap pote moun nan sikolojikman. Maladi sik la tou, li se yon pwa lou pou sistèm ekonomik ak sistèm sante ann Ayiti. Paske anpil moun tou yo vin pèdi travay yo, e pou pran swen yon moun ki fè maladi sik, donk moun sa li menm, l ap mande anpil bagay. Kòman maladi sa li menm li manifeste? Maladi sik se yon maladi ki ka rive touye w san l pa fè bri. Dayè, anpil fwa, se pa aza yo konn arive wè ke yon moun li menm li fè sik. E si l ap fè bri, moun sa li menm li ka sèlman santi kèk siy a sentòm ke nou pral bay la yo. Moun nan ap pèdi pwa, l ap pipi anpil, l ap bwè dlo anpil, l ap manje anpil, tèt li ap vire l, l ap santi l toujou gon feblès. Anpil fwa tou, se konplikasyon ki konn fè ke yon moun li menm li konnen ke l fè maladi sik. Lè konsa, maladi a gentan genyen w e li gentan twò ta. Ki konplikasyon ke maladi sik la li menm li pral genyen lakay yon moun? Si moun nan pa t konnen n te fè maladi sik, oubyen moun nan te konnen n te fè maladi sik, men n pa t janm pote atansyon sou sa, li ka rive devlope anpil konplikasyon, tankou, maladi je, sa vle di moun nan ka vin avèg, maladi ren, kote ren yo menm, yo vin pa ka rive akonpli fonksyon yo te la pou yo te fè a. Maladi kè, moun sa li menm li vin plis frajil pou l fè kriz kadyak, moun sa ka fè stwok, moun sa ka vin genyen maleng nan tout kò l. Ki prevansyon yon moun ka fè pou maladi sik? N ap remake ke nan tout videyo a, kote ke m pa pale de atrape maladi sik. Men m pale pito de devlope maladi sik. Paske maladi sik la, se pa yon maladi ki pral devlope fasilman. Men se yon maladi ki pral devlope ti kras pa ti kras. Sa vle di tou maladi a li pa gen yon sèl koz. Men se yon ansanm de faktè ki pral met ansanm pou kapab fè l manifeste. Pifò nan faktè sa yo, moun kapab aji sou yo swa pou anpeche w pa fè sik la, oubyen anpeche w devlope konplikasyon yo. Se sa ke nou rele prevansyon kont maladi sik la. Men kèk prevansyon ou ka fè. Pèdi pwa. Plis ou pèdi pwa, se mwens chans ou gen pou ou fè maladi sik. M wè kounye a, anpil moun yo pran plezi yo nan manje anpil vye bagay, e yo santi yo trè byen lè yo wè moun nan men gwosè, lè yo wè moun nan men pouf, e lè sa yo di moun sa, a, moun sa an sante, moun sa sesi. Men non, lè moun nan twò gwo, lè moun nan li menm li vin twò gra, m ap di moun sa li menm, li pa bon pou li, paske moun sa li menm li ka vin fè l devlope maladi sik. Donk toutotan ke ou menm ou vin pi gra, se toutotan ou gen posiblite pou fè maladi sik la. Fè egzèsis. Plis ou fè egzèsis, se plis w ap pèdi pwa, se plis tou ensilin ki sekrete lakay ou a, li gen chans pou l travay pi byen. Se sa k fè m ap ankouraje nou tout, se pou nou fè spò. Spò mezanmi, se pa sèlman lè w al nan gym w al leve fè. Men se lè w fè ti kouri, se lè w fè ti squat, se lè w fè lòt ti aktivite ki pèmèt ke ou swe, ki pèmèt ke w voye anpe dechè deyò sou fòm de swè. Se pou sa, m ap ankouraje nou tout, se pou nou fè spò, lè n leve le maten, si nou ka kouri, se pou n al kouri, si nou ka fè lòt ti aktivite ki ka fè nou fè spò, se pou nou fè yo. Paske, Toutotan ou fè spò, se toutotan ou menm w ap pèdi plis grès e toutotan ke ensilin ke kò a li menm li sekrete a, li pral fè travay li pi byen. Jere tansyon. Si yon moun fè tansyon, li t ap toujou pi bon si w te kab jere tansyon sa a. Paske lè tansyon wo a, li gen risk pou l devlope maladi sik lakay ou. M ap ankouraje nou, se pou nou jere tansyon yo. Moun ki fè tansyon wo, jere tansyon wo silvouplè. Kite fimen. Tabak se yon sibtans ki devlope maladi sik lakay yon moun, ki fè ke moun nan li menm, li devlope de maladi ki kwonik tou. Se pou sa mezanmi, moun k ap fimen yo, moun k ap rale chicha yo, moun k ap rale anpil lòt bagay yo, mezanmi ann sispann avèk jan de pratik sa yo. Sispann avèk fimen yo, sispann avèk yon seri de pratik ki p ap bon pou nou, paske sa yo menm, y ap nwi sante nou. Se pou sa, m ankouraje nou chak grenn a kenbe sante nou pi byen paske bouch nou se pou nou, men nou se pou nou, men se men nou k ap mete nan bouch nou. Donk tout tan men nou pa pran pou mete nan bouch nou, bouch nou menm li epanye. M ap ankouraje nou chak grenn, se pou nou pa mete anyen ki ka deranje bouch nou oubyen ki ka deranje sante nou nan bouch nou. Silvouplè. Manje byen. Pa manje manje ki twò sikre, manje ki twò sale oubyen manje ki gen twòp grès. Anpil moun lè y ap bwè ji, se pou ji a li menm li tounen siwo myèl. Anpil moun m wè yo pran plezi yo lè y ap manje, se pou manje a tounen kay Albèto, paske fòk manje a li menm li plen grès. Anpil moun tou, lè y ap manje, fòk manje a li menm li sale, tankou se moun k ap travay nan Nina, fòk manje a toujou sale. Yo tèlman met magi. Se pou sa mezanmi, sispann avèk jan de bagay sa yo, magi yo, sispann avèk pil magi yo, sispann avèk pil sèl yo, sispann avèk pil grès yo, sispann avèk pil sik yo. Paske sa yo menm, yo pa bon pou sante nou. An nou manje byen. Lòt bagay m ap ankouraje nou ankò, se pou nou toujou al fè glisemi, pou nou kab gade kòman to sik la ye nan san an. Paske sa li menm, toutotan si ou ta fè maladi a, toutotan ou ta wè to a li menm li yon ti kras pi wo, se toutotan tou ou menm ou pral fè plis prekosyon pou w kapab pa fè maladi sa. M ankouraje w, se pou w kenbe tèt ou pi byen chak jou. Pou m fini, m ap di ke maladi sik la li menm se yon maladi ki devlope lè ke kò a li menm li pa genyen kapasite pou l kontwole sik la ki ladan l nan. Maladi sa li rive devlope lakay an pakèt moun nan mond lan, sitou lakay moun ki an Ayiti yo. Lè l ap vini, li vini san l pa fè bri, pafwa se konplikasyon l yo ki fè konnen ke li te la. Se poutèt sa, li vrèman enpòtan pou chak grenn moun kontwole sou fason ke y ap veye bak lavi yo, paske lavi w li menm, li nan men w. M ap ankouraje w veye sou bak lavi w. Si w te renmen videyo sa a, ba l yon like e pataje l avèk yon zanmi w pou l ka aprann de tout sa nou sot pataje yo la. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa a e nou swete ke videyo sa a te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. Bon valè bagay ou gentan aprann, se sa k fè, m ap ankouraje w fè videyo sa a rive pi lwen ke posib. Men an menm tan tou, n ap raple w ke ou sou chanèl Konesans Zoom nan, ki se yon chanèl ki la pou pale w de tout sa k gen rapò avèk sante w. Konsa tou, nou la pou nou ankouraje w, nou la pou nou ede w a viv pi byen chak jou. Men n ap mande w an retou, si w fèk vin sou chanèl sa a, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, nou di w mèsi anpil e kenbe la, kontinye ede nou paske travay w ap ede nou fè a, se yon travay ki vrèman bon. Ede nou silvouplè. Si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap reponn yo tout. Nou te kontan pou n te la avè w, nou di w mèsi anpil, n ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.